Salut mes amours, byenvini ankò sou chanèl YouTube Wender Cuisine. Jodi a mwen pote yon nouvo resèt pou nou. Kijan mwen fè yon bon pikliz. Sa m ap gen bezwen se yon tèt chou, anfèt m ap pran yon mòso, m ap gen bezwen piman dous, pa anpil piman dous, yon zonyon, m ap gen bezwen ji sitwon, kawòt, yon magi, anfèt mwen p ap pran tout magi a, m ap pran yon ti kras ladan, m ap gen bezwen poud magi. Pou ba l bon gou. E m ap gen bezwen piman. Ok, n ap kòmanse pa kale kawòt nou. N ap kale kawòt yo met la. Pa bliye abone ansanm avèk chanèl la, like videyo a, kòmante e pataje videyo a. Sa se yon resèt pikliz m pral ba nou la, bon bon pikliz, bon jan pikliz ayisyen. Apre sa, m pral netwaye zonyon. M ap montre nou kòman pou nou netwaye zonyon pou l pa fè zye nou fè dlo. N ap koupe tèt la. Tèt la, n ap koupe l. Apre sa, n ap retire po a. Po ke nou p ap itilize a. N ap kite rasin nan. N ap kite rasin nan, n ap retire l an dènye paske se sa nou pral retire ansanm avèk tout rasin nan, se li menm ki fè zye nou fè dlo a. Si toutfwa n ap koupe zonyon an an julienne, fòk nou retire rasin nan konsa ansanm avèk tout sa k ap fè zye nou fè dlo a. Men ni nou pral retire rasin nan ansanm avèk li. N ap foure kouto a pou nou pran l. La li poko fin sòti, n ap refoure l ankò pou nou pran l. La li sòti. Se li ki fè zye nou fè dlo. Alò depi nou retire l, anfèt se pa lè n ap koupe zonyon an won non, mwen di nou sa, se lè n ap koupe l an long. Kounye a la m ap netwaye piman dous mwen. Kounye a la, nou pral koupe chou a. M ap fè yon mòso. Mwen pa fè tout. Apre sa, m ap lave l. La, mwen ap netwaye. Ok, kounye a nou pral koupe chou a pou nou kapab fè pikliz. Nan, li ap mye si nou itilize yon kouto ki gen dan griji yo. Kouto sa yo fè pikliz byen, byen, byen. Kouto sa yo, lè dan yo griji konsa, pikliz la byen sòti. Mwen ap mete yon twal anba chou a pou kouto a ka pa blese m. Mwen te eseye fè l ak kouto sa pou nou kapab wè. Li soti gwo moso. Gwo moso, pikliz lan p ap twò bèl. Li ap mye si nou itilize yon kouto ki gen dan griji yo. Ok, gwo po sa, nou ap retire li. Pou nou kapab dekoupe li pi fasil. N ap fè pikliz nou la. Pikliz la byen sòti. M te gen sa pou m di nou. Pou moun k ap kòmante yo, mwen pa gen pwoblèm ke nou pote yon koreksyon pou yon resèt kwizin, men se jan n ap di l lan, li vrèman deranje. Lefè ke moun nan pa fè manje nan metòd ke ou menm ou fè manje an, sa pa vle di manje a pa bon, sa pa vle di moun nan pa konn fè manje pou sa. Tout moun fè manje yo de diferant manyè. Ok? Alò, silvouplè, mete yon ti bemòl nan kòmantè yo. Gen kòmantè ki sovaj, ki vrèman, anfèt, mes amours. Silvouplè, mete yon ti bemòl. Mwen montre nou bò ke n ap bezwen pou nou graje kawòt la. N ap graje kawòt nou. Si toutfwa nou pa vle graje li, nou kapab koupe li. Bon, sa men kòman kawòt la soti. Lè n ap koupe li, n ap pran l konsa anlèz konsa. E aprè, n ap koupe l piti, piti, piti. Nou kapab wè. Piti, piti, piti. Kounye a nou pati pou zonyon an. Koupe zonyon an anlèz tou, paske se nan pikliz nou pral mete li. Nou pa ka mete gwo gwo bout zonyon ladan. Koupe l anlèz e lè konsa l ap fè pikliz la pi bèl lè w mete l anlè pikliz la. Nou wè la, mwen koupe zonyon an, li pa fè zye m fè dlo. Tak dlo menm. Kounye a la, nou pati pou piman dous lan. N ap dekoupe piman dous lan. Men pikliz lan byen dekoupe. Bon bagay. Lè pikliz la koupe, mal koupe a, li parèt on jan lèd. Lèd tankou bagay ki tchake. Fòk kouto nou byen bon, byen file pou pikliz nou kapab byen sòti. Kounye a la mwen mete kawòt lan sou pikliz lan, piman dous lan, epi m ap mete zonyon an. Men, nou kapab wè lè zonyon an rache piti, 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 tankou lèz lan, li pi bèl. Li byen, byen, byen bèl. Bèl bagay, mes amours, bèl bagay. Nou kapab wè zonyon an. Li alèz. Kounye a la, nou pral fè asid pou nou mete nan pikliz lan. Mwen pran ji sitwon. Mwen ap mete piman. Piman sa son piman ki byen bon, byen bon. Li a tout gou l. Li gen sèl, li pike anpil. La nou mete poud magi. M pa mete anpil paske m pa konsome anpil magi. La mwen mete sèl. Lè n ap fè pikliz, fòk pikliz nou gen bon sèl. Sa vrèman enpòtan, sèl la nan pikliz la. Men kantite magi m mete, yon ti moso tou piti, mwen pile. Si w pa gen pilon, ou kapab chofe yon ti dlo epi w pile l ladan, paske magi isit yo, yo yon ti jan pi di, yo mal pou fonn. Ou kapab chofe li nan microwave. Apre sa, mwen mete yon ti vinèg pou m kapab pran magi a nan pilon an. E vinèg la tou, se yon asid ke ou kapab itilize pou mete nan pikliz, men ou p ap mete anpil paske ou gentan gen ji sitwon. Ok, lè n ap fè pikliz, pa kouri bwase pikliz la si nou poko pral sèvi avè l. N ap mete asid la nan mitan li epi nou kite l. Lè nou pral sèvi avè l, n ap bwase l. Sinon, pikliz la ap mouri nan asid la, l ap vin piti, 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 ok? Se lè nou pral sèvi ansanm avèk li. Lè tout moun envite yo vini, lè sa nou bwase pikliz nou. Kounye a la, m ap melanje l pou pikliz mwen kapab pran bon asid, bon sèl. Pikliz mwen bèl, mes amours, pa vre? Si toutfwa li manke yon ti piman oubyen yon ti sèl, jan pa m nan te manke l lan, nou kapab panche li pou nou kapab pran ji a akote epi pou nou mete ti sèl fen an ansanm avèk piman an ladan. Apre sa pou nou al melanje l ankò. Men pikliz mwen an, mes amours, mwen goute pikliz mwen an, se koupe dwèt, ou kapab manje l ak yon bon bannann, yon bon fritay, ak vyann fri, ak crispy de poulet, ak poulet pané, jan w vle l. Alò, mes amours, se tout sa ke mwen te pote pou nou. M ap di nou à très bientôt, à la prochaine pou yon nouvo videyo. Ciao! Sa e pikliz mwen an ki nan yon bèl pla diri ansanm avèk poulè pane. Mwen ap mete resèt poulè pane an sou chanèl lan. Tcheke videyo yo pou w kapab jwenn resèt mwen.